Kouman nou ye mezanmi? Bonjou, yon gran bonjou pou tout moun. Se pou Bondye beni nou, beni tout fanmi ou yo, tout vwazen, tout moun bò kote ou. Se pou tout moun resevwa benediksyon, tout moun ki fè Bondye konfyans deja gen resevwa benediksyon. Bondye konnen sa. M ta renmen pale avèk nou yon bagay trè fò, yon bagay enpòtan anpil, anpil, anpil. Pa egzanp, konbyen moun, konbyen moun tire tèt yo, yo swiside? Se pa akòz depresyon, se pa akòz yo pèdi yon moun nan fanmi yo, oubyen nenpòt lòt bagay, men paske yo louvri zòrèy byen gran pou tande sa moun yo ap pale nan rezo sosyal, moun ki kritike, pale yo mal, bay manti, moun ki kalonnen yo ak kout wòch, moun ki chache move pawòl pou denigre moun sa yo. Konbyen moun ale dirèk nan lanfè akòz yon bagay san sans kòm bagay sa a? Ou menm ki anbrase lafwa, ou menm ki asepte Senyè Jezi kòm Sovè w, fò ou prepare w, prepare tèt ou pou bagay sa a. Paske Jezi te di sa, Jezi te di, nan mond lan, ou pral pase lafliksyon, men se pa lafliksyon ou pral travèse sèlman. Li te di konsa, Benediksyon pou moun ki anba pèseksyon lè y ap fè sa Bondye mande. Moun ki pase tribilasyon, pèseksyon, lè yo kritike yo, lè y ap fè sa Bondye mande. Se pa enjistis, pèseksyon akòz yon kont moun nan fè nan antrepriz la. Pèseksyon lè y ap fè sa Bondye mande, paske yo anbrase lafwa nan Senyè Jezi a. Yo kritike yo akòz li anbrase lafwa nan Senyè a. Ah, moun sa gen pwoblèm mantal, se moun ki pase, yo lave mantalite yo, yo fou, moun fou. Yo pa konnen ke moun yo konsidere fou, ke yo konsidere ke yo lave mantalite yo, se moun ki sèvi Bondye. Ou menm ki pase pwoblèm sa a, ou menm ki soufri sitiyasyon sa a, menm ki w ap pase pwoblèm pami fanmi ou yo, gen kèk fwa fanmi nou yo di konsa, ou pale sèlman sou Jezi Kris, ou pale sèlman sou lafwa sa a. Mezanmi, sa bon anpil. Mwen fè kè m kontan, se pa ti kontan m kontan lè gen kèk moun ki antre nan rezo sosyal mwen, li pale mal, pale mal, pale mal. Poukisa? Silvouple, silvouple, ban m di yon bagay, ban m di yon bagay. Pa antre nan rezo sosyal mwen, ou menm ki se moun lafwa, pou defann mwen. Poukisa? Paske lè yon moun kritike m, sa fè m kè m kontan anpil. Poukisa sa fè kè m kontan anpil? Paske Senyè Jezi a te pwomèt, li te di, benediksyon! Sa vle di, yo pral fè pati kontan lè yo denigre nou, kritike nou, fè enjistis kont nou, etsetera, etsetera, etsetera. Ou konnen, mezanmi, ou konnen, nan biwo mwen, mwen gen kèk tablo, kèk tablo, kèk bagay m te mete la. Se pa diplòm m te resevwa, diplòm nan kou m te fè a. Non, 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 se pa sa. Mwen genyen nan biwo mwen enfòmasyon sou sa yo pale mal. Edir Macedo vòlè, Edir Macedo arete. Men mete bagay sa yo nan diplòm, nan biwo mwen, pou moun konnen sa ki omwen. Foto m te renmen anpil, se foto yo arete mwen. Yo arete mwen. Mwen renmen sa. Se pa paske mwen renmen soufri. Se pa sa, lwen de la. Men, paske chak fwa yo kritike nou, yo pèsekite nou, yo pale nou mal, tout bagay sa yo konfime pwofesi Senyè a. Jezi te di, pwofèt yo te pase menm bagay la tou. Moun zansèt nou yo nan lafwa pase tout bagay sa yo jiska lanmò akòz. akòz lafwa nan mwen. Jezi te di, se pou ou fè kè ou kontan. Se sa m ap fè a la. Kite pase moun pale nou mal, kite yo pale nou mal, kite, kite. Sa se bon, bon, bon bagay anpil. Paske kisa nou gen pou nou pèdi, mezanmi? Èske ou te gentan tande yon fraz ki di konsa, pandan chyen jape, charèt ap travèse? Se yon pwovèb brezilyen, men se sa, pandan moun ap jape, pandan moun ap pale nou mal, pandan moun ap kalonnen l ak kout wòch, n ap, n ale, n ale, n ale. Silvouplè, pa enkyete sou sa, pa defann mwen, defann, se si ou gen pou defann, defann lafwa ou, defann lafwa ou. Ou pa bezwen defann Jezi, ou pa bezwen defann mwen, paske nou pa bezwen avoka pou defann nou. Fò ou defann lafwa ou, pou ou kenbe fèm, paske si ou pa defann lafwa ou, ou ap tonbe, ou pral tonbe, ou pral detwi lavi ou, paske lavi a vini atravè lafwa. Sa nou genyen an soti nan lafwa. Epi se lafwa sa mwen vini pataje avèk nou, pataje avèk moun ki gen sajès, moun ki reyèlman vle lavi nèf nan Senyè a. Se moun sa yo ki, an gwo, se moun ki pòv, moun ki yo pa vle anyen avè l, moun sosyete a rejete yo, se moun sa yo mwen vle, se moun sa yo mwen vle beni yo, ede yo, se moun ki fèt e pa gen papa, pa gen manman, moun ki pa konnen ki moun ki se papa yo, moun ki pa konnen ki se manman yo, se moun sa yo nou fè yon efò pou mennen yo nan lavi etènèl la, e moun ki soufri depresyon, moun ki soufri, li pèdi bagay ki gwo, bagay ki enpòtan, tankou maryaj, madanm, gason, y ap viv nan soufrans nan moman sa a. Pa panse sa ki mal. Di Bondye mèsi, di beni swa Letènèl pou tout bagay, jiska pou bagay ki mal yo fè kont ou. Pa enkyete sou sa, pa okipe sou sa. Lè yo pèsekite w akòz sa Bondye mande w fè, akòz ou fè sa Bondye mande, fè kè w kontan, paske sa Bondye pare pou nou an, se gwo, gwo bagay. Rekonpans li genyen pou ou nan syèl la, se yon bagay ki gwo, mezanmi. Se sa ke Bondye te pwomèt pou Abraram. Mwen se pwoteksyon ou, e sa ki gwo, gwo, gwo rekonpans m pare pou ou a. Bondye pa t bezwen pale konsa. Lè li di se yon bagay ki gwo, se yon bagay ki gwo. Si li Bondye pale avèk nou, se gwo bagay, gwo bagay li ye, mezanmi. Imajine li di gwo, gwo, gwo bagay. Fè kè w kontan, leve pye w, pa bese tèt ou, pa minimize w, pa panse sou sa lòt moun pale pou nou. Kite chyen jape, mezanmi. Ale devan, Bondye la avè w. Èske w gen konviksyon Bondye la bò kote w? Si w gen konviksyon nan sa, si w gen konviksyon ou la avè l, gen konviksyon, se pou w gen asirans li la bò kote w menm jan tou. Ann ale devan, ann avan sòlda, nou pral goumen kont pwoblèm, pandemi, sitiyasyon difisil, batay, nou pral goumen kont lanfè antye. Men nou pral travèse. Ni lanmò a kapab fè nou echwe, paske moun ki kwè nan Bondye, menm si nou mouri, nou pral resevwa lavi, paske se sa ke Jezi garantize nou. Amèn. Ke Bondye beni nou tout nan non Senyè Jezi Kris, e yon bon jou.